konnen jan papa nou ap pase mizè pou nou kite nou nan lekòl, epi nou pa fè anyen ki mal. A manman, nou pa fè anyen ki mal. Bon, ni ou tou, fò w pa fè paran w fache. Non cheri, m p ap fè papa w fache. O, timoun. Papa. Cheri. Kòman n pase nwit lan? Trè byen. Chouchou. Cheri, kòman w ye? Pa pi mal non, cheri. Kòman w ye? A, m anfòm. O, Ka! Pitit mwen. Kòman w ye, pitit mwen? Ou anfòm, chita? Cheri, m p ap tèlman rete non, paske sa vle di, kòman timoun yo pase nwit lan la? Nou wè tout yo anfòm? Cheri, sèlman 100 goud mwen genyen, w ap fè yon bagay avè l ki pou m ap vini, ok cheri? Ok cheri. Ok doudou. Pita cheri. Yeah cheri. Lavi sa a chè, depi maten mesye a soti men e grenn 100 goud li pote ban mwen pou m fè manje pou timoun. Sa m pral fè a 100 goud la? Timoun, m ap ban nou li, n a degaje nou, n a achte yon bagay, n a fè. Mwen menm, m pa pral nan dife non. Ou pa pral nan dife? Ebyen, kòm e Kanis pi piti, m pral achte yon manje pou m ba li. Men. Men m nan chanm mwen, manman. Ok cheri. Wi alo cheri, kote w ye la? Mesye, mari m pa la non. Degaje w m ap tann ou. Oh, m gen lontan m pa wè w cheri, mari m pa la. Degaje w m ap tann ou kounyela, tande. Dakò cheri. Wi. E mwen menm cheri. Ou mèt antre cheri ouvri baryè a. Oh cheri kòman w ye? Kòman w ye? A ou konnen cheri. Depi tan m dat m pa janm wè w cheri ou pa janm. Cheri soti a mezi m gen m fè ale m te fè yo sa fè w pa wè m cheri. Ou konnen cheri m ap jere koz ou. Ah wi cheri m konn sa, sa fè m renmen w. Ah ou konnen cheri. Cheri ou konnen jan fò timoun mwen cheri. Cheri pa fè sa. Se lè mwen mande mwen vin bèl mesye. Wap mande. Cheri, se sa m fè m ba w lè w gentan bèl konsa? Wi. Chaje. Cheri. Ou konnen, bon e ou k fè m fre konsa wi. Ah ou konnen cheri. Ou konnen mari w ap jere konsa. Pa fè sa cheri. Li menm mari w sa pa konn goumen non. Ah pa fè sa cheri. Ou konnen mari w ap kite w konsa. Ki kaka sa? An nou pa kalme si oh oh. Sa fè le kameraman? Sa fè le kameraman? Men men. Shit man! Depi avan yè grenn kou sa bay pwoblèm la men fòk mwen klouwe l, flè ap pede tonbe.